Lespri de Dye p ap janm desann. Alelouya. Toutan ke ou menm ou pa aksepte bese. Toutan w ap bese, l ap desann. Toutan w ap bese, l ap desann. Jiskaske li revele, li revele sa l ye atravè vi w. Jèn gason, jèn fi, madam marye, mesye marye. Cette génération gen nesesite nou. Men, li gen nesesite nou. Men se pou nou aksepte pou nou devenir une vase nouvelle. Sinon, n ap tande pale de nouvèl jenerasyon. N ap toujou tande pale de plenitid. Men n p ap janm ka viv li. Gade frè m, gade jèn fi. Amèn. Gen lontan ke Dye ap rele w. Gen lontan Dye ap kòmande w rantre nan retrèt. Men w ap fè ridikil. Men ojodwi, amèn, Lespri de Dye di w ke rantre nan retrèt la o pwofi de wayòm Bondye a. W ap kapab revele Jezi. Men, si w aksepte pran yon retrèt. Gade, youn nan definisyon ke m bay, mwen di, chanbo c'est le lieu de l'accomplissement. Les promesses de Dieu pour ta vie. La plénitude de Dieu, li p ap janm ka akonpli. Li p ap janm ka viv li. Lè disip yo p ap janm ka viv le Saint-Esprit. Ay, si w pa dakò, pran yon dispozisyon. Gade m chanje pozisyon. Gade aswè a m chanje mantalite m. Gade aswè a m ap chanje manyè ke m panse. Gade aswè a m ap chanje manyè ke m konn reyaji. Men pou m panse yon lòt fason. Pou Bondye, les promesses ke l fè m, li akonpli yo. Amen. Pour avoir une vie conduite par l'Esprit. Vous devez accepter de renoncer. Youn nan choz, nou fèt avèk le péché. Si w pa renonse, Dye p ap ka fasone w. Ou dwe lese w fasone dans la maison de Dieu. Pou demen yo ka di, sètènman mwen ka pran entèl kòm yon modèl pou m swiv. Sètènman jèn fi sa, mwen ka konsidere l kòm yon modèl. Paske, ay, Dye li menm, se yon moun Dye kraze l brize. Li fin avè l, li depouye l. Pou ka rete yon modèl, pou ka rete kòm yon ikon pou yon nouvèl jenerasyon.